Mwen m pa konte sou gwosè, m konte sou kalite. La moun dakò wi. Mwen m konte sou kalite aswè a. M konte sou kalite. Bagay yo p ap rete konsa. Parenn bouche zòrèy nou. Parenn pa pwoche. Paske yo gen papye. Paske pa pwoche. Di yo pa pwoche, di yo pa pwoche, di yo pa pwoche. Kounye a m legal, m ka fè sa m vle. Ou mèt fè sa w vle. La moun dakò wi. A jan m wè la ou ka siye kajou sa. Gade l. Gade sa, gade, w ap mande konkou, w ap lave. Y a su nombre, y a su nombre. M pase pou m di nou, aswè a, ede koup sa yo priye. Gen bagay pase nou pa pran nan men dyab ankò. Gen bagay dyab pa ka gate maryaj isi a ankò. La pa e nou deklare, se pa sèlman espirityèl n ap beni, se pou Bondye beni koup sa ekonomikman. Lapè Bondye avè w. E pou tout mechan, gade gen de grenn fanmi k ap pale, gade gen de fanmi pou ap pale pou di yo sa marye tou, di ou marye, ou marye nèt o non de Jezi. Lapè Bondye avè w wi. E Sentespri pral vole avè w. Sa fanmi yo pa t espere. Yon sèl bagay m ap di w, lè w beni se pou beni fanmi sa k t ap pale sou ou a. Lapè Bondye avè w. Maryaj se pa jwèt. Kite fanmi w fè yon sèl ak madanm ou. Nèg la sot travay, anbrase l. Di cheri kòman w pase jounen an. Ou konn n ap viv nan yon peyi, nou pran anpil imilyasyon. Lè se nèg la sot travay, pa kritike l. Poukisa se a lè sa w vini w ap rele sou li? Non. Se pou karese nèg la. Karese nèg la. Paske nèg la, se yon bato li ye. Gason se bato. Depi w konn kòman pou jere l, w ap mennen n Ayiti, w ap mennen n Nouyòk, w ap mennen Etazini ak yon ti fil. Sèlman, nèg yo gen anpil nèg ki sansib pou lanmou. Bay nèg la lanmou. Medam, se pa tout tan nou di sa. Nou pa dwe al mache nan lari toutouni. Se pa tout tan pou santi grès anndan lakay la. Se pou mete w byen fre lè nèg la sot travay. Gade, gentan benyen, mete w byen fre tann mari w. Nèg la pa ka sot travay pou jwenn yon gwo wòb grenn nana sou ou. La pa moun avè w wi. Se pou jere kò w. Paske m wè pakèt fanm ayisyèn depi yo fin marye yo konnen lavi fini pou yo. Li pa ka konsa. Se sa k fè anpil, anpil, anpil. Se sa k fè Dalila te genyen Samson, nou te di dènyèman. Dalila te genyen Samson paske Dalila te pi fre ke tout lòt medam yo. La pa moun avè w wi. Ebyen li te sedwi Samson. E m pase pou m di medam, se pou nou pran swen kò nou, achte deyodoran, achte ti savon nou. M pa di sèvi a 7 mirak non. Men gade gen lòt bagay ou ka fonksyone pou retire grès nan figi w. Paske m renmen lè fanm fre. La pa moun avè w wi. Lapè avèk ou. Mari w pa ka pral anba, ou pa ka, mari w pa ka sot travay. Mari a ka santi swe l sot travay. Ou te lakay lè vini mari a jwenn ou santi swe. Moun nan santi swe ou sot travay, ou jwenn ou santi swe. Li pa bon. Paske menm ke moun nan ta mòde w, li p ap mòde w pou yon moun ou santi swe m pral met dan m nan kò w. M pa pral met dan m nan kò w paske dan m se bagay pwòp li ye. Ou sal ou santi swe m pa pral met. Medam m pase pou m di nou m ba nou sekrè sa a aswè a. Met bon ti deyodoran sou nou lèske papi pral vini ebyen kòmanse cheri depi maten m pa wè w e m toujou di sa m te di avan yè kòman w dwe repwograme yon gason kòman w dwe repwograme avèk pawòl cheri depi maten m pa wè w ou konnen cheri men mwen menm kote manje deja retire yon ti manje di cheri men manje pa m nan la ou menm kote manje deja depi maten m pa manje. Lapè nou di wi. Kounya papi an al chita met nan bouch ou. Ou wè nèg sa? Menm ke nèg sa sòti la nan konstriksyon li pa ka sot tonbe nan sou kotel moute a. Lapè nou di bon. Paske gon pakèt nèg kap mouri nan konstriksyon, se imilyasyon madanm yo nan kay la fè yo tonbe sot nan konstriksyon an yo mouri, lavi yo pase mal. Men m pase pou m di medam mwen yo aswè a, jere mari w byen, enben pou w ka fè pou w ka wè Jezi. Lapè nou di wi. Lèske w jere fwaye w ap wè Jezi. Paske nou toujou di sa, pou kenbe mikwo sa pou w ap preche la, enben fò fwaye w mache byen. Paske fwaye w se baz levanjil la. Amen Bondye avè w. Fwaye w se baz levanjil la. Mesye, pran swen madanm nou. Ba yo lanmou. Fi renmen lanmou. Bib la di nou ka separe sèlman yo moman de lapriyè. M te sou yon gwoup. Pandan m te sou gwoup sa, m pap di ki gwoup li ye. M te preche yon mesaj, nèg yo mete m preche. Men majorite nèg ki sou gwoup la, se nèg ki kite madanm yo nenpòt 5, 6 an isi, yo pa janm vini. M di mesye, n ap preche bèl levanjil vre. Pafwa m konn wè medam yo, lè y ap vin nan lari, m santi kè m fè m mal. Medam yo fini, lè w ap gade nèg yo sou Facebook, wè nèg yo gwo, nèg yo bèl. M di mesye, nou preche bèl levanjil vre, men ou konnen nou fè Bondye tò, paske. Paske Bib la di se sèlman o moman de lapriyè. M pa gen pwoblèm, ka gen enkonvenyan k pase, sa ka poko mache, men ou pa ka pati pou bliye madanm ou. La pa Bondye avè w wi. Madanm mwen se chè m li ye, se zo m li ye. Tout kot mwen menm m ap di w bagay, mwen menm m mande madanm mwen, madanm mwen la, m jwenn plizyè fason pou m pati, m pa pati. La pa Bondye avè w wi. Dènyèman m enskri 2 moun, yon moun ki ekri 2 moun pou mwen, li di m enskri tou, m di non, tou 2 sòti. M di pou m enskri pou m pati, fò tout timoun yo gen paspò, fò m enskri yo tou. La pa Bondye avè w wi. Atò m pral gen yon pakèt pitit pou yo lage yo nan men madanm mwen, epi pou m pati. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Se doktè madanm mwen m ye. Lòske kò l ap fè l mal, se mwen ki fè masaj pou li. Se doktè l mwen ye. Medam, koute byen m ap pale avè nou. Mari nou se doktè nou li ye. Lòske vant nou ap fè nou mal, se pou nou fè l fè masaj pou nou. Lòske senti ap fè nou mal, fè l fè, paske gen nèg ki doktè pase doktè. Lapè Bondye avè w wi. Gen de tèt fè mal ou genyen se pa kay mòl gong pou kouri, se pa mòl gong pou kouri, men solisyon se mari w li ye, lapè Bondye avè w. Men si l pa la, di m kiyès w ap rele. Sa fè gen anpil fwaye dyab pran, se pa paske m ap di w pastè, se paske Adan pa t la, men Èv te antre, li te kraze fwaye a, lapè Bondye avè w wi. Te gen yon feblès, y ap pwomennen nan jaden an, dyab la menm antre l simen move plant. Ou pa ka kite madanm ou pou w ap pati, kote w prale? Bib la di l ka mennen w lavi koulè andeyò, Letènèl ap 28. Se paske nou pa fè sa Bondye mande ki fè n ap kouri pou n al nan lòt peyi. Men Bondye nou an pwisan e Bondye beni moun tout kote. Lapè Bondye avè w. Mesye renmen madanm nou. Jere madanm yo. Jere yo. Renmen fanmi yo. Fanmi madanm ou renmen l. Mesye, medam yo renmen fanmi mari nou. Nou pa de ankò nou se yon sèl. Aswè m pase pou m di, medam, degaje nou, fè kout ke kout pou nou jere maryaj la, pou nou pa fè ni pastè wont, pou nou pa fè ni komite wont, pou nou pa fè ni mizisyen wont, pou nou pa fè fanmi yo chita wont, pou nou pa fè ni marenn ni parenn wont, paske m ap di w yon bagay, si ou rete fidèl, enben w ap restore, w ap viktorye, w ap, tout kote w pase, epi pòt ap ouvri pou ou. Nou pa de, nou se yon sèl, ou pa de, ou se youn. Ou dwe jere maryaj la. Maryaj se yon gwo angajman nan bon tan kou move tan. Lendi se yon gwo angajman. Madi se yon gwo angajman. Lopital se yon gwo angajman. Nan prizon se yon gwo angajman. Kòman fè imigrasyon pran yon nèg, se mari w li ye, ou li ka degaje l si l vle l ap moute. Paske grimas sa fè m pase twòp mizè. M pase pou m di w, lè w fin marye ou pa ka di sa ankò. L ap fè w pase mizè, degaje w. Paske nou fè fòmasyon pou ou, avan w te marye w te dwe di l. Gen de pwoblèm ou genyen pa pote l la. Degaje w avè l. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w. Lè imigrasyon pran mari w, se pou pran jenou w pou di Seyè, se mari m ki fòs mwen, men l ale kòman m pral fè? Bondye pral fè sakrifis, li voye l pou ou. Pandan m ap di sa, se pou degaje w pou fè paspò tou wi. Lapè Bondye avè w wi. Fè paspò tou, fè papye. Paske nou pa ka mache konsa. Amen.